Nou se Centrale à Une. Nou di pou mache a fonksyone, pou nou rekòmanse nan aktivite biznis ansanm avèk Repiblik Dominikèn, fòk mache a gen yon ekilib ladan. Sa di fòk Ayisyen genyen posiblite pou vann nan mache a. Paske nou pa gen posiblite pou n vann nan mache a. Mache a sèlman la pou n al achte. Yo pa vle pwodui nou yo antre lakay yo. Tandike nou genyen Toro, nou genyen wonm Babankou, nou gen Prestige, nou genyen Magi, nou genyen sigarèt, nou gen yon pakèt lòt bagay. Dezyèm bagay, nou di fòk yo rekonèt dwa nou genyen pou nou itilize rivyè Masak. Fò yo rekonèt dwa sa a. E fò yo klè ke wi, nou dakò. Nou dakò ke Ayisyen gen dwa itilize oubyen fè travay yo menm jan yo fè 11 kanal. Nou menm nou gen dwa itilize rivyè Masak tou pou nou fè sa ki enpòtan pou nou, e patikilyèman pou nou fè plèn nan, plèn Wo Maribawou bay manje. Twazyèm bagay nou di yo, nou di fòk yo chwazi kijan y ap fè depòtasyon yo. Depòtasyon yo pa fèt byen. Nou pa gen pwoblèm, peyi yo rele yo pa yo, yo gen dwa depòte moun yo pa renmen fòm tèt yo nan peyi a. Men nou di fòk bon jan sa fèt. Nou mande fòk gen yon komisyon dodit ki pou kontwole jan Dominiken ap bare limit yo fas a Ayiti. Pase nou reyalize gon pil tè ayisyen ke Dominiken yo pwan. La nou mande yon komisyon dodit entènasyonal ki pou kontwole kòman Dominiken yo ap fè baraj yo a. Pase m panse ke menm lè se 2 sitwayen ki vwazen lòt, ki gen jaden yonn akote lòt, ebyen lè yo gen yonn k ap bare, fò l rele lòt vwazen an vin kanpe la. Ebyen, nèg yo pwofite pandan n gen yon gouvènman ki lage, ki lage popilasyon an, ki lage teritwa, ki lage tout bagay, ki pa gen anyen ki gade yo, ebyen yo pwofite pandan moman sa a, y ap bare teritwa a yo e pandan y ap pran anpil tè ki pou Repiblik Dayiti. Lòt bagay nou mande yo, nou di fòk gon kontwòl de kalite lè yo vin vann pwodui y ap vin vann nou yo, fòk yo sibi kontwòl de kalite. E depi avan yo rive sou mache a, fòk genyen yon papye ki di wi, yo te sibi kontwòl de kalite, men ki kalite yo ye, e lè sa a nou menm tou, fò nou gen moun lakay nou tou ki tcheke pou wè èske yo pa ban nou manti, e lè sa a n ap achte pwodui sa yo. Nou di fòk gen yon ankèt sou dezyèm masak dominiken yo fè sou Ayisyen. Paske nan mwa septanm lan la a, pandan w tande bagay kanal la la a, se pa de Ayisyen yo tiye an Repiblik Dominikèn. Gen nan yo yo tiye lakay yo, gen nan yo yo tiye nan chan, gen nan yo se pandan yo nan travay avèk patwon yo, lè lè a rive pou yo peye yo, patwon an rele imigrasyon vin pran yo, voye yo Ayiti san yon goud. Mache Ayiti, mache Dayabonn nan boule, men se pati kote Ayisyen yo gen pi gwo machandiz chè yo ki boule. E jis kounye a yo pa ka revele sous kote dife a sòti. E depi 2 semèn avan nou te tande y ap di ke yo kase depo ayisyen yo nan mache Dayabonn nan. Sa fè nou di ke fòk nou gen limyè ki fèt e fòk moun sa yo jwenn reparasyon. Moun ki gen depo anndan an tou, ki gen farin, mayi, espageti, bagay sa yo, yo perisab, nou di ke fòk Leta dominiken dedomaje moun yo, fòk yo konte machandiz yo, evalye yo, epi pou ba moun yo yon montan ki egal a pèt ke yo fè. Nou di fò etidyan yo jwenn yon viza espesyal ki reponn a sik detid yo. Sa di si yo gen yon etid k ap pral dire 3 zan, ebyen fò yo gade ki viza y ap ba yo, yo pa oblije kite kapital la vin nan fwontyè a vin tcheke chak mwa pandan ke yo gen pou pase 3 zan an Repiblik Dominikèn. Nou di sa yo se krim yo ye e nou di nou pa aksepte sa yo. Nou gen lòt pwen toujou wi, men se sa a nou mande avan fwontyè a relouvri. Nou se Centrale à Une.